Fò m ale, fò m al mennen moto a ale. Patwon an bezwen fèmen biznis li, mwen menm fò m ale. W ap gentan, w ap gentan pot moto a ale. Vin fè yon ti chita la. Chita non. Poukisa chita la? Mwen menm m dan Sendomeng, m pa gen mouda chita non, sitou lè e kay moun. M pa chita kay limena non. Ou mèt chita, e mwen k di w chita, ou mèt chita. Sa gen la? Sou kisa nou pral pale la? Sou kowona? Paske kòm e sa k ap fè aktyalite kounye a. Ale chita. Si e sou viris la, mwen menm mwen pa konnen. Yo di se moun an Chin yo. Moun, moun, moun. Sa gen la w ap kouri a? Ou tankou moun k ap sove. Ok, m pral met sa la. Ay. Tenten mesye. Ayiti gen kidnapin, Sendomeng gen kidnapin tou. Sa yon karantèn vin? Li chita la pito. Chita la pito. M te, se kòmsi m te ka wè m bon kote m ye a wi. Chita la, mwen k di w chita la. Gen lè pou yo vini? Non, non. M fè moto a. Ou fè bagay sa vre? Bebe, moto a te pot ba yo vini an. Cheri, èske moto a te pot ba yo vini an? Wi, mwen moto a vin achte tout bagay sa yo. Mezanmi, e pou leve kòl Mado a? Ah cheri, e 2 mwa karantèn, men kounye a m vin fè 2 mwa avè w la bebe. Kòmsi w ap fè 2 mwa wi cheri? Wi. Bebe, kisa m ap soupe? M mèt fè yon bagay pou ou? Non, non, m pa anvi manje. Mwen pral fè manje pou ou, kisa w anvi manje? Ann al fè yon lòt manje pito cheri. Ayisi. Ann ale bebe. Kòman w ye? Anfòm? Mwen la. Kote w tire sa non? Mwen menm, maladi sa, yo di maladi sa, lè l tiye yon moun, li mete w an karantèn avan. Gen de lanmò m pa vle non mwen menm. Oh, e pa yon bèl, e te yon bèl mesye. Kòman w rele? Mwen menm, yo rele m Kapèdi. Non, ou pa sanble avè w menm non. Wi, ou konnen, yo pa ban mwen lè m te depi lè m te piti. Se sa k fè non an pa sanble avè m, e lè m gran yo vin ban mwen l, m pa t gen non lè m te piti. Wi. Ok. E apre bagay ou pote nan kay, apre kisa ou fè ankò? Apa de pote bagay sot nan Kòlmado vin nan kay yo? Ya. Bon, ou konnen nou menm Ayisyen, nou fè tout bagay wi. Ou konnen peyi a ki pa ban nou opòtinite. Nou fè anpil bagay. Nou fè anpil bagay. Tankou Ayiti, lè m te Ayiti, m te konn fè biznis. M ranje radyo, m te konn ranje radyo, ranje televizyon. Kounye a e pandan bagay manifestasyon yo, m pa t ka al travay. Kounye a, gen yon ti frè m ki isit, li pran kòd isit, li di m vin jwenn li. Epi m annik vini vre, misye te byen a yon mèt kòlmado. Li ban m travay nan Kòlmado a. Depi lè a e nan Kòlmado a m ap travay. Sa pa gen anyen mayo cheri. Ay, vin cheri. Talè bon nou cheri. Non, non, vin karese. Konsa menm bebe. An palan de zam ou an, konbyen katouch ki gen ladan? Zam nan se te, zam nan se te yon blag m te fè wi madam. Zam nan, e pa zam vre non. M pa gen zam. Lontan m te konn zam, m te konn gen manchèt, sèpèt, pikwa, wou. Bagay sa yo men la. Sa w gen la, e kò w gon jan mare, sa w gen la? Non, zam katouch non, sa e Bondye ki ban mwen. Ah bon? E sa pap deranje w si w ban m 2 bal ladan l? Oh madanm. Sa w gen la? Mwen, madanm. Non, kounye a ou te rele m nan te pou sa? Bon mwen m gentan pè, m panse kidnapin, e di m ap di w la, e sèlman frè m nan, m gen ti frè m nan, m t ap di w, m ap ba w nimewo ti frè m nan pou w rele, pou m konn konbyen kòb pou l kapab vini, paske jan w fè menm la. Non, se pa kidnapin lajan. M santi m pou kont mwen, m vle yon moun akonpanye m. Oh. Ou pou kont ou. Bon, mwen, ou, sèl vès la ou mande a, mwen mande la de baso. Men non, m konnen w t ap vin la. Se sa k fè m mande de baso a. Sa deranje w? Bon. Sendomeng ap syonnen. Ebyen, m ap bwè byè a, m fin bwè byè a, aprè sa m prale. Ok. M pral pran l pou ou. Dakò? Nou gen dakò la. Bon, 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 animal nan mal, li pa nan mal nèt. Gen dakò la. Oh, sa w gen la? M pral pran byè a pou ou. Ou kwè pa yon pyèj? Men lè se yon pyèj, m p ap tonbe nan pyèj sa. Debouche wi. Oh, oh, m pa pran kle non, m vin avèk li. Ah, ok. Se paske ou pa t fin debouche l, sa fè m pa t debouche l depi deyò a. Kle sa kòmanse pa bon. Ah, ou pa konn vide non. Wè. M pa kaka kleren. Pa kaka kleren, pipi kleren w ye? Ya, pipi kleren. Jodi a m wè nou bwè, jodi a m wè nou fè plizyè kòmand. Ah wi. M pa konn bwè non, men m bezwen yon koulè. Ah, yon koulè w ap chèche? Ah wi. Menm jan ak koulè ki nan bouch ou a? Ou bezwen yon lòt koulè? Wi, m bezwen yon lòt koulè. Kèt menn, m bezwen fèmen pa dat m bay sèvis, kapèdi 2 sèvis al lave pa, m bezwen fèmen, kapèdi pako vini ou m fèmen mesye. M el gentan fè 5 è, kapèdi konn tout bagay. Kot kapèdi ale ak moto a? Lave pa m voye l. Lè kapèdi vini m ap kontre a kapèdi, kapèdi pa de fon bagay konsa l konnen depi l fè 5 è nou pa kapab rete la ankò fòk nou fèmen biznis lan. Kèt menn. Sa kapèdi ap fè konsa la? Kapèdi koumanse byen l ap fin mal. E m te pale l depi lè l fèk ap sòti a pou l vin rapidman avèk moto a, nou bezwen fèmen. Cheri, ou wè lè w fache, ou ban m bagay la pi byen. M ban bagay la pi byen. Tout bon wi. M sezi wi. Pito sèl la fè w fache chak jou. Sa fè m fache chak jou konsa ban bagay la pi byen. Oh non, franchman cheri, m sezi. Bon jan w panche. Oh shit! M felisite w cheri. M felisite w. Mwen menm tou m te byen pase. Ou te renmen jan m te ba w la? Ya, m te renmen l. M kontan. Ah wi. Mwen menm tou. Mwen menm gen lontan m pa bwè. Paske ou konnen ti kòb yo lè w fè yo kounye a ou pa ka achte sèl, si w nan achte sèl vè sa avè l, ou p ap ka, ou p ap ka fè, ou p ap ka fè ekonomi. M p ap ka, m p ap ekonomize nan anyen. Men defwa w ka pran ti byè, sa pa anyen. Dèfwa m konn pran wi, tankou m gen moun kòmsi yo konn yo gon patwon k toujou pase nan Colmado al achte byè pou mwen, li renmen jan m fonksyone. Ok. Gon dam nan edifisyo a tou, edifisyo Jamie an lòt bò a, depi m pote bagay ale, li fasil ban m kòb. Li toujou ap mande m pou m rantre lakay li a tou, mwen m toujou pè paske m pè dominikèn. Poukisa w pè yo? M pè Nasyon sa m pè yo wi. Sa yo genyen? M pè yo, m tande yo konn touye nèg avèk kouto. Men se ble wouj pitit Desalin. 100%. M pa konn bwè byè men m wè m wè gou jodi a m pa konprann anyen. Genlè paske m bezwen koulè a. Bon, depi m fin bwè byè a la, m prale. Ou prale. Ou ka ret la avè m toujou. Sa w gen w prale a? Lè sa a se lè, lè, oy! M gen yon lòt kòmand wi. M gen yon lòt kòmand, lè fini patwon an l ap tann mwen pou m pote moto a ale. Fò m ale. Ou pa p jwenn kòmand ou a osi. Mezanmi! Kòmand! Sa w genyen? M gon kanal kòmand pou m pote nan Calle Jota. Mezanmi, e li yo te di m pou m pote ale anvan. Yo te di m pou m pote. Colmado fèmen, ou pap jwenn Colmado a ouvri ankò. Mezanmi, dam nan, e bay pou l fè sena, pou l fè soupe, li mande. Tanpri, pran kle a. M pwomèt ou m ap tounen demen. Pran kle a, ouvè pòt la pou mwen, tanpri. Non. W ap ret la. Lè fini moto a deyò a, moto patwon an deyò, yo ka vòlè moto a. Yo pap gen anyen paske nan rakin nan li anba, li pap gen anyen. Sa w gen ka pèdi? Sa pou yo fèmen ou lè kisa? M ap kite moto m nan men misye. Epi lè misye vini, demen se pou l mennen moto m ban mwen, de moto a gen tèt fè mal, pwoblèm pa misye paske m te pale misye. Fèmen biznis mwen. Paske m pa ka. Wi Kapèdi. Depi w plenyen an, sa k fè w pa montre m zam nan pito? Kòm di w m pa nan bagay, pa gen kesyon de zam vre. Se te yon zam atifisyèl. Oh! Oh! Sa gen lòt kouri a. Demwazèl, madanm demwazèl, mwen, tanpri voye m ale. Mennen m ale paske mwen menm. Sa gen la a? Lè m te piti, manman m di m lè m te piti, yo te vyole m deja. Bon, gon dam nan lakou a ki te vyole m. M pa ta renmen reviv moman sa ankò. Menm lè m pa sonje, m pa ta renmen. Ok, ok. M ap voye w ale, men a kondisyon fò w ban mwen louz la. Ebyen, si m ba w wè l, w ap voye m ale? W ap ouvè pòt la, m prale? Non, men anndan chanm nan ou pral montre m li. E pa la? Non, m ka montre w li. Non, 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 anndan chanm nan ou prale. Ann ale. Ann ale. Ebyen cheri, menm bagay sa yo ki fè l egri ki fè w wè l toujou nan diskisyon avè m wi. Paske li wè w vin nan kay lan, ap fè jalouzi, l bezwen yon nèg. Sa li bezwen. Byen pase tou. Kote mennaj oubyen mari l, kote mennaj oubyen mari l? Ah! M tande l te avèk yon mesye marye. Bon, m pa konnen, m pa konnen. Bon. Mesye marye? Wi. Nan karantèn sa? Ah! L ap chimè vre. L ap chimè. Tout mesye marye a madanm yo la. Wi, manzè ap mal pase nèt. L ap chimè vre. Nan karantèn sa, mesye marye. Wi, yon mesye marye m tande l te, m pa konnen. Antouka cheri, m pa kwè w ap kite m dòmi konsa non. Ou fin pran tout ti sa m te genyen an, m pa kwè w ap kite m dòmi konsa non. E l bonè la. Sa vle di la ou vle fè bagay toujou? Non cheri! Sa vle di ou p ap fè soupe pou mwen? Ya m ap fè soupe pou ou, men m panse bagay la w te vle. Men a karantèn sa cheri w ap fini avè m. E pa mwen menm non, n ap fini. N ap fini paske se nou toulède a ki an mouvman. Ah, soupe pou al fè pou mwen cheri paske m ap ba ou konnen. Kisa w vle manje la menm? Sa m ta manje la? M renmen labouyi, fò ta fè yon ti labouyi bannann pou mwen. Labouyi bannann. Epi pou m rekòmanse ankò pi rèd. Trazo. Sa ta pral fache nèt. Ah, vini non cheri. M tande yon bri la nan chanm sa, piga se menm bagay la ou pral fè m. Nou genlè konn fè krim la. Kòman sa? Vini. Sa gou. Apa m tande yon vwa gason deyò? Depi talè a wi, m ap pote atansyon a sa, m tande vwa a vre, men m konnen pa gen gason nan kay la. M just panse e pa la. Oh. Kiyès moun sa? Men kèt fanmi w cheri, nou pa gen fanmi nou k ap vin la, nou pa gen fanmi nou ki konn vin la, kèt fanmi w? Non m pa gen fanmi m ki t ap vin la non oh. Bon talè pral gen kouvrefe epitou fanmi m pral vin la lè sa. Epitou si fanmi m t ap vin la tou li t ap rele m nan telefòn. Eeh talè piga se mesye marye a ki vin avèk sè w la, vin wè sè w la non, li ka kouri fè yon pa chat wi. Non mesye oh mezanmi nan karantèn sa mesye marye. Oh m pa pè non. Vin kanpe la. Vin montre m bagay la. Antouka cheri m pral leve m pral fè labouyi an pou ou tande. Wi cheri. Epitou m ap tou gade pou m wè kiyès ki nan salon. Enben ok cheri. Dakò cheri. Sonje pa fè l twò dous. Non. M pa vle twò dous ke jan m ye an. Jan w di m ye an. Ok cheri. Ok bebe. Ah nan jan ankò pi rèd pita la. Byen pase cheri. My God. Sèlman gade w ap gade l wi.